Bonjou, bonswa tout fanatik chanèl sa. Se toujou avèk yon kè kontan, se avèk anpil plezi pou nou antre lakay ou avèk nouvèl videyo sa. Nou di mèsi a ou menm ki abòne, ki toujou ban nou yon ti like, yon ti kòmantè. Ou menm ki poko fè sa, nou envite w, ban n ti abòne a, paske lè w fè sa ou ankouraje n pote plis kontni pou ou. Jodi a nou vin avèk yon trè bèl videyo pou ou. Blondedy Ferdinand ki ap bay anpil detay sou lavi l. Gen anpil bagay ki petèt nou pa konnen de atis la, men lè nou wè yo fèt, nou souvan ap pale atis la mal. Donk se avèk anpil tristès ke atis la t ap esplike kòman vi l te ye dans le passé a jounen jodi a. Nou p ap pale twòp, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Nou envite w ban nou yon ti abòne, like epi bay avi w nan yon kòmantè. N ap tounen. Lè grann mwen t ap di m sa, yo te pase nan zòrèy, yo te sòti nan zòrèy sa. Paske m te santi m t ap viv byen a 1000 dola yon nèg t ap fè m kado. M te santi m t ap viv byen lè manman m voye yon 100 dola ban mwen. M te santi m t ap viv byen, m te nan yon ti apatman 7000 dola. M te santi m t ap viv byen lè m kite l m al pran yon ti apatman pou 22,000 dola ayisyen nan Dèlma 41 an, nan gwo bilding nan. M te santi se te vi an sa. Gen de povrete, gen de salte w ap viv, ou santi w alèz ladan l. Espri malen an ki anpeche ke tèt fanmi an leve a, espri malen ki anpeche tèt fanmi an devlope a, li vle se nan salte sa pou w rete paske se ou k pral debouche fanmi w, se ou k pral peye kay fanmi w, se ou k pral ba fanmi w manje, se ou k pral leve tèt fanmi an, se ou k pral posede sesi, se ou k pral posede sela, se ou k pral fè sesi, se ou k pral fè sela. Espri sal la ki nan ou an p ap kite w fè l. Li p ap kite w clean tèt ou. Li p ap kite w clean kò w. Li p ap dakò avè w. Li pa vle sa. Se pou w rete la. Se pou w pa janm rann ou kont sa w ap fè a pa bon. Se pou w pa janm rann ou kont ke shit, m sal. Ou pa ka rann ou kont ke ou bezwen pwòpte. Ou pa ka rann ou kont ke ou bezwen clean up. Ou pa ka rann ou kont ke fò w lage tèt ou nan yon lanmè pou pwòpte w. Paske si w pwòpte w, si w rann ou kont de sa w ap fè yo, si w rann ou kont ke se ou menm ki se pwòp malediksyon pwòp tèt pa w, ou konn ki valè dega w ap fè? E mwen k pou di w sister. M se yon fanm ki pa t ka manje, ki pa t ka bwè. M se yon fanm ki pa t ka met diaper nan bouda pitit li. M se yon fanm ki pa t ka fè yon mèrd. M se yon fanm ki pa t ka fè anyen. M se yon fanm ki pa t ka peye kay li. M se yon fanm, mari l te konn rete ta nan travay. Paske lè w rete ta nan travay, ou ka òdè manje. Nan travay la, yo ba w manje gratis. So mari m oblije ret, tout moun fin travay a 5 è, mari m rete jiska 9 è paske fòk ou depase 8 è, fòk ou travay depase 8 è pou gen aksè a manje a. So mari m rete travay depase 8 è pou l ka òdè manje pou l antre pote pou timoun yo. Mwen k te kanpe tèt mwen, mwen k te bloke tèt mwen, mwen k te pi gwo enmi m. Mwen menm ki te pi gwo enmi m. Mwen ki te pi gwo wòch ki pa t ka woule devan tèt mwen. Mwen ki te pi gwo barikad devan mwen menm. Mwen ki te kanpe tèt mwen. M se yon fanm ki soufri anpil. M mande anpil. M prete anpil. Sa fè anpil moun gen istwa pou yo pale de mwen. Anpil moun toujou sòti, yo pale, yo di, m te konn ba l manje. M te achte sesi fè l kado. Yes, yo fè l. Yo te fè l vrèman. Paske m te gen nesesite. M te nan bezwen. M te nan bezwen. M te nan pwoblèm. M te bezwen, m te gen bezwen. A de timoun. Nan New York City, sèl mari m k ap travay. Fò n met de paycheck pou n peye kay la. Sèl li k ap travay, m san papye nan peyi a. Lòt jou m te di yon bagay m wè tout moun pran yo fè yon tole avè l. M te di konsa, paske Ayisyen gen yon tandans lè yo wè de moun ansanm, yo pa konn vi moun yo, yo jis di, oh, l mare nèg la, l sesi, l sela, selòt. Bon. Non. M te di lè m te pran mari m se yon bouda chire l te ye. Yes. Yon bouda chire. Pa nenpòt bouda chire non. Bouda pa t menm ka koud. Yes. Èske pa gen anpil fanm anba live la la nèg nou se yon bouda chire l ye? Mari w, mennaj ou, fiyanse w la, li se yon bouda chire. Li pa ka fè yon mèrd finansyèman pou ou. Men w ret avè l. Ou ret avè l. Paske gen avni. Ou ret avè l. Paske gen lanmou. Ou renmen l. Se chwa sa w fè. Yon grenn fanm tankou m. M te ka pran nenpòt nèg. M te ka pran nenpòt nèg ki te ka ede m, ki te ka ban m lajan, ki te ka teke m, se pa genyen m pa genyen yo k ap file m. M te ka rive nan wout tou m dekouraje. M al pran yon nèg ki te ka okipe m. M a de bèl, m a de biblo nan men m. Ki nèg ki p ap pran m a de pitit sa yo? M se yon bèl grenn fanm kreyòl. Yon bèl grenn fanm lekti ekriti, ki gen savwa viv, qui sait comment faire, qui connaissent le comment et le pourquoi des choses. Nenpòt nèg te ka pran m. Men m te chwazi ret avè l, m pase mizè avè l, paske mwen te renmen l. Men, pou m pa t pèdi relasyon m nan. M pa kite mari m. Pou moun ki toujou ap blablabla. M fè 15 an m ap goumen nan yon relasyon. M fè prèske 5 an mizerab nan yon relasyon. E pa jodi a m t ap kite l. Nou pa t janm konn jan de vi m. Nou pa t janm konn jan m ap viv. M toujou vann mari m kòm yon dye. E jiskaprezan nou konn yon dye. Nou pa konn mari m. Paske mwen vann nou yon dye. Paske se sa ke mwen vle nou konnen. Paske m t ap goumen pou relasyon m. Mwen vann nou on Dye. Mwen ban nou on Dye. Paske mari m se mari m, se a mwen menm li reveni pou m pwoteje idantite mari m, pou m pwoteje moun ke mari m ye. Menm si mari m te on monstre, se devwa m pou m vann nou on Dye. Jis paske w pa konn mari m, pa pale sa w pa konnen. Jis pa pale. Mwen vann ou on Dye paske se te sa ke mwen te sipoze vann ou. Se mari sa m te vle w konnen m genyen. M pa t vle w konn kiyès ki mari m. M pa bezwen w konn lè m goumen lakay mwen. M pa bezwen w konnen lè mari m di m pa bezwen w, m pa sesi, m pa sela non. M ap parèt sou Facebook la, m ap parèt sou entènèt la, m ap poste on flè pou m montre w mari m di m I love you. Paske se moun sa m vle w konnen. Se moun sa m vle w damou. E pou jis mwen menm avè l nou ta divòse oubyen M pa konnen sa Bondye sere nan djakout li pou mwen avè l, se moun sa ke w ap toujou konnen. Paske m p ap janm kite w konn vrè moun ke li ye a. Fò m te fè yon ti pase sou sa pou moun ki di a, ki poukisa w kite l jodi a. M pa t ap janm kite mari m. M pa t ap janm kite mari m pa paske l se yon bon gason non. M pa t ap janm kite mari m paske se mari m. Se li Bondye te voye ban mwen, se li Bondye te chwazi ban mwen. Ke l te trete m byen, ke l pa t trete m byen, ke l te konn valè m, ke l pa t konn valè m, ke l te konn enpòtans travay mwen yo, ke l pa t konn enpòtans travay mwen yo, ke l te ankadre m, ke l pa t ankadre m, ke l te sekirize m, ke l pa t sekirize m, ke l te leve tèt mwen, ke l te bese tèt mwen, ke l, kèlkeswa sa l te ye a, l te leve men sou mwen, l pa t konn leve men sou mwen, ke l te konn di m mo sal, ke l pa t konn di m mo sal, kèlkeswa sa mari m te ye a. M t ap toujou rete paske m s on moun ki lwayal. M s on fanm ki lwayal nan relasyon. Nan vi m an jeneral, m s on lyon. M s on lyon, m soufri a moun. M soufri ak lavi. Paske lyon an men kòman l ye, l pa pè mache 3, 4 jou. Li tonbe nan wout, li febli, li pèdi moun nan wout. Si l konnen ke gen yon zòn ki gen manje ladan l, lè l rive l ap ka chase ladan l. M s on moun konsa m ye. M soufri. M pa pè soufri. E se sa k fè ke m fè tout tan sa avèk mari m. Maryaj nou pa t janm kraze. Malgre te gen tout sòt lòt de pwoblèm, enfidelite, tout bagay nèt. M rete nan maryaj la. M goumen pou maryaj m. Timoun, m chanje granbòks plizyè fwa pou maryaj sa. M chanje manchèt plizyè fwa, m chanje kouto plizyè fwa, m chanje zam plizyè fwa. M chanje tout sòt de bagay ou konnen yon moun ka genyen pou pral nan gè. M chanje yo plizyè fwa pou m te ka goumen nan maryaj sa, pou m te ka kenbe l. M rive yon kote, m pa ka goumen ankò. M pa kapab. M pa ka goumen ankò. M pa konn give up, pi gwo defèt mwen se sa. Paske m pa yon fanm ki janm pèdi batay. M pa yon fanm ki janm pèdi batay. Men lè w fè 15 an w ap batay, ou febli. M febli, m pa kapab ankò. M pa ka batay ankò. M pa ka batay ankò. M pa gen enèji a ankò. M pa gen menm enèji a ankò. M ap toujou renmen mari m, m ap toujou respekte l, m ap toujou la pou li. M p ap janm pa la pou li. M pa ka batay ankò. M fèb. Mwen fèb. Mwen fèb.